se misye k akote m la, mesye, m ap fè chèlè ak pitit mwen. Gade koze, mesye, gade tout tan m pran, mesye, pou m gon grenn timoun. Bagay la di. Sa k fè yo di nan lavi ou pa sipoze dekouraje. M manke touye fi a, m fin pran m mete l deyò. Antouka, pa gen pwoblèm. M pral soti. Fò m al di madanm mwen m soti. Ok. Baby. Chérie? Chérie? Wi, chéri. Bon, m fin prepare ba. Oh, ou gentan fini? Bon, mwen te pa rapid. Kòm yo di se fanm ki abiye l lan, gason li menm. Se 1, 2, pap pa dat. Bon, voilà. Kòmsi chéri, ou pa pral avè m, vre? Non, m pa prale, chéri. M gentan esplike w tout bagay, ou pa ka. Chéri, kote Dora? Pou dat m la, m fè tout yon jounen nan kay m pa konnen, chéri. M voye l e pa tann dat m voye l, li pa janm vini. Oh. M pa konn anyen de Dora la. Depi w voye, se le moman pou l chwazi pou l fè tout sa l gen pou l regle nan lari a la. Ou konnen w gen pou wè ak kèk nèg li ye deyò a la. Ki bagay, ki koze w ap repete la? Ou tande, w ap vin di ki koze w ap repete sa. Genlè Dora sa li genlè nan ren w li te soti. Franchman m pa konprann ou ditou non. M pa konn Dora, pou m zòrèy m Dora, Dora, Dora. Kòmsi m pa ka mande w pou Dora? Poukisa w pa mande m pou Kira? Pito, pito m konnen kote Kira ye. Si m bezwen Kira m ap rele li nan telefòn. Dora e pitit ou. Epi gade, gade, wè, men ni, mon chemiz li pase, wi, men ni. Mon chemiz li pase. Ou tèlman tolere l nan kay la. Mwen menm m pa t ap pran sa nan men l. Gade, gade kòman l pase yon chemiz pou mete sou men ni. N ap fin diskite nan chanm nan. Paske mwen pa alèz la. Baby? Hello? Sa w pran la konsa? Sa fatigan wi. Sa genyen? Moman sa yo se moman pou w ap fè kè w kontan. Ou pa nan moman pou w ap tris ankò, ou pa nan nivo sa ankò. Kisa m fè w? Ou pa fè m anyen cheri. Men cheri, si m pa fè w anyen pou nan nivo sa, se kòmsi m te, se menm jan t ap wè lontan oparavan m te konn ap fonksyone ansanm avè w. Men la m byen viv avè w. Ou manje? Non. Bon. M pa konprann. Sèlman viv ansanm avèk pitit mwen an. Gen pitit w ap fè m pa ka manje wi. An li fò pa manje, se pou manje pou pran swen l. Menm si bouch ou pa dou fòse manje. Paske m pa pral vin fè kokobe. M pa renmen manje an. Ki manje ou te fè la? Mayi. E kounye a la, kisa pou m al achte pou ou? Yon ti chamo m nan manje la. Kòman? Chamo? Chen pi bon wi. Pran chamo a. Mwen li m vle. Non bebe, ou pa sipoze ap manje bagay sa yo. Antouka, mèsi. Ou pa bezwen fache pou paske m mande w boubout la, mezanmi. Oh. toujou ap fè m fè move san. Men cheri m ale, menm si ou kite m ale mwen sèl vre. M pa ale cheri, m te di w sa, poukisa w pa ale avè Dana, pou pa di m anyen non, pral a Dana? Bon, m p ap ka tann li, ok, m p ap ka tann li. Tèlman w prese? Bon, lè a deja rive, epi tou m te gentan di w depi w pa la, m oblije di yo, di moun yo ou sot avèk lòt moun yo, ok? Fè pridan. Ok. Epi salye moun yo pou mwen, m di yo ke yon pwochèn fwa m a patisipe ansanm avèk yo, byen ke ou gentan konnen bagay la deja. Paske m pa kwè m ap janm patisipe nan. Ah, pa di sa cheri, ok. De tout fason m ap pale ak yo, y ap konprann, ok? Ok cheri. A toutalè cheri. Bon, sa ka rive m pran ti tan, ou konnen, gen anpil moun m pa wè, m ap pwofite fè ti pale ak yo. M ka vini bò 9 è nan aswè. Pran tout tan w vle cheri. Ou lib. Ok, mèsi. Dakò. Dakò cheri. Je t'aime. Je t'aime aussi. Bye bye. Pridan. Dakò cheri. Oh, ma fille. Papi. Chérie. Kòman chita konsa? Wi, m ap fè ti soti. M chita la, ou konnen. Menm pwoblèm Kira. Ah, chérie, pa ba tèt ou pwoblèm pou Kira. M pa tèlman ba tèt mwen pwoblèm non, men konnen, detanzantan, m ap fè ti sonje l. Li tèlman ap anniye w detanzantan, ou pa ka pa sonje l. Wi. Men de tout fason, m ap jere sa, ok? M ap panse sou pwoblèm nou, paske m pa vle nou gen pwoblèm, pou strès pa anvayi nou, ok? M ap reflechi pou m jere sa pli vit ke posib, ok? Dakò, papi. Epi tou, cheri, ou te ka jwe ak Dora toujou. Ou te ka jwe avè l. Non. Timoun, li sanble avè w, li menm wotè avè w. Gade lòtrejou m wè l avèk yon bèl ti wòb ke m te achte pou ou. M te fè l kado, mèsi wi pou wòb la. Ou pa fache ak papi? Oh, apa w pa reponn? Non, paske m pa kontan jès la w fè a. Ah, pa fè sa, pa fache avè m tande. M ap vini. M pa fache avè w. Ok? Enben papi fò w pridan wi. Wi, m ap pridan, ok? M ka fè yon ti tan, petèt, ka rive, wi, m ka fè yon ti tan, men m ap pridan, ok? Dakò, ban m fè yon ti bizou. Ok, cheri. Dakò. M ale tande. Dakò. Mwen li m vle. Non baby, ou pa sipoze ap manje bagay sa yo. Sèlman lè pitit ou a make, pa ban m pote chaj tande. Make, men ou pa ka manje chamo, sa sa vle di chamo? Nou gen chamo an Ayiti? Wi, e konsa yo rele l. Vyann chwal? Wi. Baby, ou pa ka ou pa ka nan ou ansent w ap manje chwal. Talè lè pitit mwen an soti m wè l soti ak keke. Sa m ap di konsa, moun ki manje yo ap pitit yo soti avèk ke. Non baby, m pa nan bagay sa. W ap manje keke pou mwen? Cheval. Oubyen yon ti griyo. Ok, m pral fè efò pou m al fè griyo a pou ou. Epi achte yon malta mwen fè epi lè w vin avè l mete l nan solèy la pou l cho. Antre non. Non, m p ap antre. Poukisa? Mwen deja konnen ki rezon ki fè m Paske m pral fè sa pou ou. Tout sa w mande. Non, w ap pase moun nan alèz. Non, cheri, tout sa w mande, m ap fè l pou ou, ok? M ap fè l pou ou alèz. Men, sof ke, bat pou pitit mwen an soti byen. Men m ka fè sa, m ap priye Bondye pou priye Bondye epi se mwen w ap di. Non, si se pou priye, m ap priye. M ap priye, m ap toujou kontinye priye pou pitit mwen an fèt klè. E depi nwa, W ap pran responsablite w paske mwen m pa renmen moun nwa. Oh. Enben mwen k ap fè l. M konnen w ap pran responsablite w wi. Se pa mwen k ap fè l antouka. Fè bwè ti ji kawòt, manje anpil fèy. Ou konprann? Ou konnen bèy sa yo. M fatige tou, m pa ka fè bèy sa yo nan kay la ankò non. Mesye, m pa ka pa travay non. Ou konprann? Fò m sòti m al travay. Ou pa ka ban m yon sèvant? Bon. Sa w mande m ap fè l pou ou, oke? M ap mete yon moun la pou travay ansanm avè w pou fè tout sa ke w gen bezwen. Se jis pou pa nan redi. Donk se dekwa si pitit mwen gon pwoblèm pou w responsab sa. M konn santi m pa menm ka leve menm. M gen obligasyon pou m leve. Kounye a se dòmi tout jounen, kouche, manje. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Men ak kenn pale m pral pale, sa k fè m pral fè tout sa k depan de mwen pou m pran yon sèvant mete la pou ou. Yon moun pou netwaye kay la, m ap pran yon moun pou lave. Èske w konprann? Dakò. Ebyen al dèyè bèy la manman. Wi men m konnen cheri. M panse ke si tout fwa w rantre te ka pi saj. Non, m pa pral. M pa konn si mari w pa renmen m. Sou may ou ye? Te kwè m te di w konsa li pa la. Ou vin sou chòk ansanm avè m? Bon, ban m vini la. Ou konn ki rezon ki fè m vini la? M ap tande w wi. Pitit mwen an m vin chache. Sa fè m tann lè mari w sòti, menm jan w di l la, m vin chache l pou pa gen okenn diskisyon. Men sanble gen lè m te pale avè w la ou pa t tande sa m di w. Oubyen w tande, ou pa konprann. Se eksprè w fè? Kisa w te di? M pa di w pitit la pa la? Sa vle di, e, jodi a li m konfime ke pitit mwen an pa la. Bon, e, m pa konnen. Kisa w pral fè? Li pral di sa ye a. E nan peyi kote nou voye la, n ap al chache li e jodi a la. Ki nou ki pral chache l la la? Ou menm! Men se mari m ki voye l ale! M pa bezwen konn anyen de mari w. M pa konprann poukisa w vin ban m presyon sa la non mwen menm. Pase m pa. Tann mwen, ban m di w yon bagay. Se mwen menm ki te fè ke ou pa t chwazi la ansanm avè l oubyen? Esplike m. Ok, èske lè ke ou te fin ansent lan, Lè m te mande w li a, kisa w te di m? Ah, m santi l ap bat. L ap bat? Genlè misye son ti anmèdan. Kilè l gentan ap bat la? Talè. Yon ti anmèdan li ye. Li wè l ap mande w malta pou mete l nan solèy. W ap bwè malta cho. Menm jan avè w. M pa swete misye pran tout bagay nan mwen non paske m dwòl. Mwen m dwòl la li m pap vle l pran nan ou non. Men yo konnen m pa fon ti mawozo tou, ou konprann. Fò m fè nèg, m fè nèg eklere, m rantre bò kafou. Ok. Oh, si m te wè son ti fi l te ye. Non, atche. M t ap ri w nèt. Ti fi w di la. Wè ou cho pou gason twòp. M renmen ti gason. Ale, l te bay la mwen. Se ban m di w. M gentan sot pale ansanm ak epè a. Ou te konnen m marye? Ou pa t konnen m te marye? M te konnen w marye. Ebyen lè fini kisa w ap di m la? Sa w ap di m nan la pa regade m nan m pa konn anyen non. Ou kite yon timoun nan men m, e mari m ki okipe timoun nan, lè fini kounye a w ap di konsa pou m degaje m al chèche l ba w. Kote m pral chèche l ale la? Kote m pral pran l pou m vin avè l la? Mwen wè m ap pale trè saj men w ap monte. E pandan w ap di se mari ki okipe l la, m pa te di w ban m pitit mwen? Kote m ta bay ba ou l sa? M fin marye, m jèn, ou ban m yon pitit kounya la ou panse ke m ta pral pran pitit m te ba ou epi mwen menm mwen maryaj mwen kraze? Ki kote m ta pran la mwen menm? Ou byen konnen kijan paran m ye. Ou konnen tout bagay. Pa vin ban m presyon paske ou konnen tout bagay. Pa vin ban m pwoblèm la non. E pa vin kraze maryaj mwen mwen silvouplè. Dayè pitit ou a fin granmoun, li ka deside. Lè l vin gran, w a pran pitit ou. Men kounya pa vin ban m kenn pwoblèm. Pa mete m nan kenn pwoblèm a mari m pou mwen silvouplè. M pa nan okenn pwoblèm. E, m te gentan di w sa. M te di w sa. M te di w ban m pitit mwen. Ban m pitit mwen pou m okipe l. Poukisa w pa t chwazi fè pitit ou avèk yon fi ki pa t marye? Di ke m pral fè yon ti gason. M Donk pou l ban m sipò l. Epi tou, ou konnen se nan lekòl pen m pral mete l. E sa k di w se yon ti gason? E sa m pa ka tande lè w ap di a. Sa k di w se yon ti gason? Se yon ti gason. Mwen e tifi Bondye ap ban mwen. Depi jan m wè l ap bat la, ou konprann, l ap fè ti anmèd nan vant ou la. E tifi Bondye ap ban mwen. Tifi Bondye ap ban mwen. Vant lan kòmanse ap sere. Ah, m va kouche fò m la wi. M ap gade sou ti pitit mwen an. Ou fawouche m? M p ap aksepte lòt nèg. Lòt doktè vin akouche w. Men tou al aprann doktè nan 9 mwa pou gentan doktè. Bon. 9 mwa? Kòman 9 mwa cheri? M bèy tou la lòt jou la fèt la ou 9 mwa. Oh, non ou di konsa oh w ap dakò lòt doktè. M dwe men tou al aprann doktè. Non, 9 mwa. Nan 9 mwa wa gentan doktè nan 9 mwa. Alò se 9 mwa w pran? M konnen doktè se 7 an. 9 mwa w pran? E konbyen tan fanm pran pou l akouche? M swaf bebe. Ou di 9 mwa. E nan 7 mwa la sipoze gentan akouche la. Mwen santi w kòman pitit sa fè w varye wi. M pa konprann non. E pa 9 mwa ou konnen on fanm fè gwo vant pou l akouche? E pa kwa, tire m la. Sa pa pou ou ankò. Sa se pou mwen li ye. Antouka, m pral achte bagay la pou ou. Ale, ale. E si m pa jwenn, sa m fè? Ah, mache tout kote w ap jwenn. Se menm griyo a pa jwenn. Ou pa jwenn griyo? Yon bagay ki difisil. Sitou nan zòn nan la deja pa fè aktivite nou. An men ale lòt kote. Ale lòt kote, pran machin oubyen moto ale. Ale non. Pase yon bon ti tan repoze. An ou pa bezwen pitit ou a vre. M bezwen bèy la wap di. M ale, m ale. M fè m fache la. Pa fache bè, m ap vini ok. Fè vit. Prese wi. Chéri. Mesye Dema. Chéri. M pa konprann sa k ap pase la. Bon, pitit ou. Non, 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 pa touche m. Chéri, se kon non. Ou te di m ou poko ap vini. Non, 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 non. M pa konprann sa k ap pase la. Esplike m sa k ap pase la. E mesye an te vin kote w. Li di li te bezwen w, li pase. Li te bezwen m, li te rele, li te pale avè m nan telefòn maten an. Wi, se kote w m te vini. DG kote m te vini? PDG, mwen konnen m kanpe bò pòt la, mwen tande tout diskisyon, mwen pitit ou vin chèche. Non, di m se ki, ou gen pitit isi a? Bon, e mwen ki chèf kay isi a, si gon pwoblèm, di m byen pou m konnen. Non, m pa gen, m pa gen. Sa w tande a se pa sa cheri, ou mal tande. Ou si se sa w tande? Cheri, tann mwen, ban m di w yon ti bagay. Mwen menm, poukisa w pran m? M kanpe la, m tande tout sa n ap di, kounye a m parèt. Cheri, m pa kwè se sa w tande. M pa rete kwè se sa w tande. Paske mesye a, se kote w li vini. M resevwa l, li di li te bezwen w pou. Ou resevwa l konsa l kanpe la, sou de ran pale anpil ou resevwa l, kote w resevwa l sa? Ou te wè m ta fè de ran cheri, m pa ta fè de ran non. Lè nou resevwa l, nou te pa nan salon nou resevwa li, kòman fè se la? Wi, se nòmal pou se la l kanpe, bon se imajine w byen kounye a la, si ou pa la cheri, èske m ka resevwa moun nan dedan kay la? Pa konprann, moun ap mande pitit li kounye a pou banm verite pou mete m alèz de Cheri, ki pitit w ap pale la? Ou pa byen tande m se pa pitit l ap pale non, mesye a pa di m bagay sa non, mesye a vin kote w. PDG, m panse ke li t ap vrèman enpòtan wi pou fini dyalòg bò pitit ou, pitit ou vin chèche a, se sa m tande mwen menm. Bon, mesye Leman, sa ke w tande a, se pa sa. Se pa sa? Non cheri. Oh, m jis mande l pou pitit ou, se sa pou m di. Non, non, m pa konprann. Ou rele m pou voye m nan yon reyinyon dafè pou ou, epi nan lè reyinyon an menm se lè sa w chwazi vin lakay mwen pou vin mande pou pitit mwen. Li rele w pou t al nan reyinyon dafè cheri? E sa fè Epi w di m konsa se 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 ah ah. Cheri, li rele m pou m al nan reyinyon dafè pou li. Oh, ou nan manti avè m baby. Non, e pa nan manti. Mwen menm m pa chwazi ale, m gon soupson. Oh cheri, ou kontinye ap ban m manti. Poukisa w ap ban m manti konsa? Poukisa w pa di m ke Epi poukisa w di m konsa se nan dine fanmi w ale? Pouki. Cheri sa w fè m konsa? Apa m fè tout sakrifis sa yo m al dèyè bèy la pou mete l anndan an pou al manje l. Ah, m pa ret sou li ankò. M pa pran sa nan men w non. M pa ret sou sa. Fò nouri pitit mwen, fò chèche bagay ki ale ansanm avè l manje. Ou konprann? Men. Bon, epi, an palan de sa, m p ap kite w rete konsa non. Fò m kreye yon bèl biznis m ka ba ou. Ou toujou sou aktivite. Ou konprann? Ki biznis w ap ban mwen la? E ou k ap di m ki biznis ou renmen. Kòm ou konnen deja, m se enjenyè, m ka fè yon famasi oubyen m ka ouvri yon ti klinik pou mwen. Ou gen dwa renmen ba mwen swen. Pandan nan famasi a, m ka bay premye swen ladan l. Oh, se yon bèl bagay. E kòman w ap fè sa? Men ou konnen lajan pou mwen. Ban m kòb la. E ou menm, konbyen kòb ou panse k ka fè biznis sa? Petèt yon 100 000 dola. Oh, tout kòb sa, cheri. Oh. E lwe m pral lwe lokal, wi. Kote kay nou yo ye a, m p ap fè biznis ladan non. Ou konnen m toujou di w m p ap fè biznis kote m rete. Kisa w ban m? Oh cheri! Epi lè fini, ou wè ou tèlman ap bay manti, ou parèt ou di mesye ap pale de pitit. De ki pitit ou t ap pale a? Ou pa byen tande. Chita pede bay manti epi lè fini ou ap fè manti sou mwen. Kouman sa nou pran byen? Kisa? Bon, PDG, ban m di w yon ti bagay byen. M p ap ka rete non, se. PDG, ban m di w yon ti bagay byen. Se kote m te vini, m byen kontan retwouve w. PDG, m ap pale. M vini la, m tande w ap fè yon diskisyon pitit ou. Fin pale, mete m alèz pou m konnen sa k fèt la. Cheri, poukisa w pa bay vag, cheri? Ki bay vag? Yon moun ap mande pitit li. Ok, mesye. Non, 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 pa touche m non. Ou wè la, ou kòmanse fè m ènève la. Ou menm ou chwazi di se manti m ap ba w. M twouve sa dwòl. Ou deja ap rele m pou voye m nan reyinyon dafè pou li, pandansetan m nan konje. Alòske menm moman li ban m randevou pou m ale nan reyinyon dafè a, m jis pa ale. Epi m chwazi di m ale nan yon bagay fanmi an m ap fè. M poko menm gen 30 minit kite lakay la epi m vin jwenn pdg la. Pandansetan mwen m te gentan gen, m te gentan sispèk nou de a gon bagay ansanm epi kounye a w vin ban m manti pandan menm tan dat zòrèy mwen. Ki bagay ou te sispèk, ou te sispèk kisa? Sa w te sispèk la, m te nan bagay a mesye a, m pa nan anyen a mesye a, tande pa vin mete m nan kenn bagay, w ap vin antrave m nan la. Kounye a la bezwen, w bezwen vin fè chòk ansanm avè m la. M pa konprann ou. Gen lè w bliye kiyès m ye isi a. Cheri, ou M ap pale ak ou, non, non, pa touche m non. M ap pale ak ou konsa w ap reponn mwen, w ap vin, w ap trete m de mantè. Ok, m p ap rete non. PDG, avan w ale, mete, fè y ba w pitit ou, paske m poko konprann ki de ki pitit w ap pale. Mesye, mari m an kòlè, genlè pito w ale, paske m pa vle pou kay mwen gen pwoblèm, lè fini pou vwazinaj ap tande jan n ap pale byen fò la konsa. Men mari m tèlman ap pale fò, kounye a la pou mwen, lè vwazinaj ap tande pou y ap tande jan de dyalòg sa yo la kounye. Se pitit li l ap mande. Mesye ou pale twò fò cheri, vwazinaj ap tande sa madanm, poukisa w ap pale konsa bebe? Non, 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 wè, e pa la kesyon de poukisa w ap pale konsa. Mezanmi cheri, Se ou k ap mete m an kòlè. M tande bagay la de zòrèy mwen, m vle pi klè nan tout do, m pa konprann. Ok, mesye Eleman, w ap tande m, silvouplè? PDG, kisa w gen pou di? Se ak moun sa w ap pale wi. Mezanmi papi, kounye a la se mwen ki moun sa? Bonswa. Se mwen menm ki moun sa? Poukisa tout diskisyon sa, m ap dòmi anlè a, m tande w anlè a, m pale avè w, poukisa tout diskisyon sa? Mesye a te vin kote Eleman, Eleman, Eleman kounye a la. M ap pale. Mande sè w. M vini la kareman, m ouvri pòt m antre, mesye ap mande m pitit li, kounye a la. Sista, Eleman pa byen tande sa. Mesye an li vini, se pou Eleman li vin mande. Li bezwen Eleman pou l te pa. Jiska mentnan, nou pa janm di mwen la. Nou pa janm di poukisa n ap fè dat diskisyon sa. Sista. Pou kreye biznis pa w, se de bagay diferan. Kòb la sèlman ki pou ban mwen. Wi. M ap ba w kòb la apre yon mwa. Oh, tout tan sa? Wi, bon, konnen se travay m ap travay. Ok. Paske kòb la disponib. E kòb nou gen la? Monchè, kòb m gen la se kòb pitit mwen. M pa ka depanse kòb sa, kòb sa se yon kòb apa li ye. Monchè, ou gen kòb labank, ebyen kòb sa ou te gen, ou te gentan konnen ou pa t gen pitit? Se pou pitit mwen m ap kite l. Ok, w ap rete tann yon mwa pou m gentan bat m fè kòb la, pou m ba w pou al achte, pou lwe kay, pou fè biznis pa w. Èske w konprann? Tande. Kounye a, ou gen yon grenn bagay pou fè pou mwen. Sèlman sa ke m ap mande w, pran swen tèt ou, manje, bwè. Tande, tout bagay sou kontwòl. Epi tou, fò m bat m gentan achte yon machin pou ou. Wi, jan mesye Kola, m pa ka konprann. M pa ka gon ijans m pran telefòn, m mande PDG prete telefòn li pou m fè yon apèl, lè m konpoze nimewo madanm mwen, kisa m wè k moute, manman pitit mwen. Se pa vre cheri! Sa k pi etonnan ankò, m wè 3 ke dèyè l. Oh! Epi men kounye a l ap vin pran pòz li pa konnen mesye a, bay esplikasyon. Men cheri, sa w ap bay manti konsa cheri? Cheri, poukisa w vin. Pa manyen, pa manyen, ok? Epi mesye ale. Ale? Wi. M poko ka ale. Sa k fè w poko ka ale? Paske m gen byen m.